Kouman nou ye? Nou wè ke anndan legliz, yo toujou ap li sòm yo, men yo pa janm fè yon efò pou yo aprann pèp la kisa ke sòm lan vle di. An nou pran sòm premye. Nou li, Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Toupwisan an nan betiz. Ebyen, depi ke ou inyore yon seri de pawòl ke Kreyatè a te di depi okòmansman, ou mèt tou mete tèt ou nan kategori mechan yo, nan moun ki ap pase pawòl Kreyatè a nan betiz, ou pa pran l serye, efè ke li te sipoze fè nan kè w la, ou pa ba l chans pou l fè efè a. Nou kontinye li. Men ki pran tout plezi l nan lalwa Kreyatè a, k ap repase l nan tèt li lajounen kou lannwit. Ala bon sa bon pou moun ki pran plezi l nan lalwa Kreyatè a, ki ap repase l nan tèt li lajounen kou lannwit. Se nan lalwa e kòmandman Kreyatè a pou nou rejwi nou, paske se pawòl sa yo ki bay lavi, se pawòl sa yo ki aprann nou kouman pou n aji devan Kreyatè a, se pawòl sa yo ki aprann nou kouman pou nou sèvi avèk frè nou yo, kouman pou nou sèvi avèk sè nou yo. Kreyatè a di, lè ou fè sa, bagay yo ap bon pou ou lè w aprann lalwa l e kòmandman l. Nou li nan vèsè 3, Li tankou yon pyebwa yo plante bò kanal dlo, li donnen lè sezon l rive. Fèy li pap janm fennen. Tout sa li fè soti byen. Ebyen, moun sa yo ki pran plezi nan lalwa Kreyatè a, tankou yon pyebwa ki plante bò yon rivyè dlo, bò yon sous dlo. Ki sa ki rive lè yon pyebwa jwenn dlo? Li grandi, li fleri, li donnen anpil fwi. Ebyen, se konsa l ap ye pou ou, lè w kenbe lalwa e kòmandman Kreyatè a. Tout sa ke w fè avèk men w, tout bagay sa yo ap beni nèt. Vèsè 4, Men, se p ap menm bagay pou mechan yo. Yo tankou pay van ap gaye. Se poutèt sa, jou jijman an, mechan yo p ap ka leve tèt yo devan Toupwisan an. Moun ki fè mal yo p ap chita ansanm ak moun ki fè byen yo. Se de kategori moun ki genyen sèlman. Moun ki ap mache selon lalwa e kòmandman Kreyatè a, avèk moun ki pa bay lalwa e kòmandman Kreyatè a regle anyen pou yo. Kreyatè a konsidere moun sa yo menm jan ke li konsidere yon mechan. Ebyen, nan jou jijman an, mechan an p ap kapab leve tèt li. Nan jou jijman an, mechan an, moun ki pa okipe yo de lalwa e kòmandman Kreyatè a, yo p ap kapab pami rasanbleman ki pral fèt devan twòn Kreyatè a. Vèsè 5, Se poutèt sa, jou jijman an, mechan yo p ap ka leve tèt yo devan Toupwisan an. Moun ki fè mal yo p ap chita ansanm ak moun ki fè byen yo. Paske Kreyatè a konnen jan moun ki fè byen yo ap viv, men jan mechan yo ap viv la, yo gen pou yo fini mal. Swiv lalwa l e kòmandman l, w ap eritye wayòm nan. Pa bay lalwa l e kòmandman l regle anyen pou ou, ou gen pou fini mal. Se te Sòm premye.